Byenvini nan 40 jou konsekrasyon avèk Pastè Max Désir, kote nou pral li Labib pandan 40 jou, de lendi jiska samdi, kòmanse 15 fevriye rive dimanch Pak 31 mas. Si w chwazi pou ale nan vwayaj sa avèk nou, w ap gen pou chwazi pou evite omwen yon bagay ki satisfè kò w pou konsantre sou nouri lespri w. Ann li Bib la. Jou 35, Lik chapit 22, vèsè 39 a 46. Apre sa, Jezi soti, li ale mòn Oliv la, jan l te konn fè a, disip yo swiv li. Lè l rive, l di yo, Lapriyè pou n pa tonbe anba tantasyon. Epi li kite yo. Li al pi devan, distans yon moun k ap voye yon wòch konsa, li mete ajenou, li pran lapriyè. Li di, Papa, si w vle, tanpri, wete gode soufrans sa a devan je mwen. Men se pa volonte m ki pou fèt, se volonte pa w. Lè sa a, yon zanj Bondye soti nan syèl la parèt devan li, li te vin bay Jezi fòs. Kè Jezi te sere anpil, li t ap lapriyè pi rèd, swe t ap koule sou li, tonbe atè tankou gwo degout san. Apre li fin lapriyè, li leve, li vin bò kot disip yo. Li jwenn yo ap dòmi sitèlman yo te nan lapenn. Li di yo, Poukisa n ap dòmi konsa? Leve non, lapriyè pou n pa tonbe anba tantasyon. Mèsi paske w pran tan pou anrichi fondasyon biblik ou nan Pwovèb 4 vèsè 7. Chache gen konesans se premye bagay yon nonm lespri dwe fè. Nenpòt kisa ou ka genyen, bay li pou w vin gen konprann. Jiska pwochèn fwa, mwen se Pastè Max Désir.